Operasyon Sekirite Nasyonal Dayiti. Operasyon Sekirite Nasyonal Dayiti, OPND. Operasyon Sekirite Nasyonal Dayiti. Tout Ayisyen konsekan k ap tande m sou latè beni, fè mesaj sa a rive jwenn komisè Muscadin e fè mesaj sa a al jwenn chak grenn Ayisyen konsekan. Komisè Muscadin, non pa m se Jacky Chéry, m s on sitwayen angaje k ap viv an Florid. Mwen enkyete anpil de sa k ap pase nan peyi Dayiti. Pawòl la di, kabrit ki gen twòp mèt mouri nan solèy. Nan kesyon sekirite pèp la, nou tande gen sa k rele polis nasyonal. Men akoz polis nasyonal la li politize, li pa gen yon lidè ladan l ki vrèman ap defann pèp, ebyen nou wè dè aktivite mode souple, nou wè yon travay denkonpetans sou tout laliy. E si moun sa yo te gen ankenn konsyans sou yo, yo te sipoze demisyone paske yo pa bay rezilta. Nou tande Ayiti gen lame Dayiti ladan l, nou pa janm tande yon jeneral nan lame a, yon kolonèl, yon majò kèlkonk fè yon konferans de près pou di ke, ebyen, anba zye yo la, yo pa ka kite pèp la ap sibi tout sa l ap sibi la anba bandi ame. Pèp ayisyen, nou nan lagè. Nou nan lagè avèk Ayisyen parèy nou, ki se sont des traites, des apatrides, kote pou lajan, pou opòtinite, pou kras, y ap vann peyi a. Nou nan lagè avèk peyi grann pwisans yo ki pa janm padone nou, nou menm ki te bay leson libète e ki toujou vle sèvi kòm yon egzanp pou yo kenbe nou nan lakras kòm peyi kokorat, pou yo toujou di egzanp si w vle libète gade Ayiti, kote sa, kisa libète te fè pou Ayiti. Donk pa konsekan, yo izole nou, yo asyeje nou, yo anbagorize nou, yo kokoratize nou, yo gansterize nou. Yo divize nou. E peyi sa yo n'est d'autre que Etazini d'Amerik, ki pa t janm rekonèt endepandans nou, ki an 1915 debake nan peyi nou, ebyen ratibraze, vòlè tout lò nou, e depi lò ki kontinye make sure ap enplike nan politik peyi nou. Peyi nou an lagè avèk Lafrans, ki se peyi prensipal ke nou te batay kontre yo, e ki pa janm padone nou, ki te arive eskwokre nou, ok, e ki apovri nou, e ki toujou ap enplike nan politik nou. Nou gen le Kanada, ki toujou ap jwe yon vye wòl trèt, men se menm kolon sa yo ki pa janm vle nou avanse. Yo fè sa k rele yon core group kontre nou. Men, yo pa t ap jwenn kote pou yo pase si yo pa t jwenn souflantchou, sousou, ok, des apatrides, ti nèg nwè tèt grenn, ok, ki nan paleman ayisyen an, ki nan chanm depite, nan chanm sena, ki pa t janm ap fè lwa pou pwoteje peyi a. Politisyen ki monte nan tèt egzekitif peyi a, ki rache brize. Donk, se pa mwen ki pral ban nou rakonta istwa la, men li enpòtan pou nou te mete miz an kontèks pou nou fè w konprann nwa sur blanc ke peyi a nan lagè. Nou nan gè avèk bandi ame pa dè politisyen, pa dè boujwa, moun ki gen lajan nan men yo, kòwonpi santi, ki vle ke nou rete nan yon eta de freyè, de pè. Donk yo itilize yon seri de ti malfra, sansal, ok, ki pa edike, ki pa konprann anyen nan anyen, yo itilize ensèvele sa yo pou teworize nou. Donk, nou nan lagè. Nou twouve nou de bra balanse. Pèp la pa konn sa pou l fè. Ok? Nou asele nan 4 pwen kadino. Pandansetan, genyen ti efò ki fèt de tanzantan pa lapolis, men se de twa grenn moun nan lapolis la k ap fè efò sa yo. Poko janm gen yon plan byen konsi pou derasinen bandi nan peyi a. Nou pa gen yon lame ki janm kanpe vrèman de fason solid pou vin avèk yon plan pou yo egzekite l. Yon travay konsistan. Pou ki rezon sa pa fèt? Li pa fèt paske yo sou zòd, y ap tann X, Y pou ta di yo men sa pou yo fè. E nou genyen payroll nèg sa yo ki nan men lèzetranje. Ok. Donk pa gen anyen serye k ap janm fèt nan kesyon sekirite pou Ayiti. Donk nou wè ke nan dènye moman yo pèp la leve kanpe nan kesyon de Bwa Kale. Men menm lè pèp la ta fin leve kanpe nan Bwa Kale, lè pèp la rantre, tout bagay ka retounen nan plas yo. Se pou rezon sa, nou bezwen yon fòs òganize endepandan pou pèp ayisyen an. Yon fòs òganize ki konpoze de jèn, jèn fi, jèn gason ki volontye tèt yo pou yo fè pati de gwoup sekirite nasyonal sa. Fòs sekirite nasyonal sa. Ok, ki pral la pou mache pran bandi sou kèlkeswa fòm nan, kit se bandi a sapat, kit se bandi a soulye, kit se bandi a palto, kèlkeswa bandi w ye a, kèlkeswa non ke w pote a, depi ke w ap fè pèp ayisyen an mal, ebyen gwoup òganize sa a, fòs sekirite sa a ap mache woulo konpresè l sou ou. Pou sela, nou bezwen yon lidè. Nou bezwen yon vizaj. Nou bezwen yon moun pou ki ap bay de modòd klè. Se nan kontèks sa a, nou idantifye komisè Muscadin kòm yon nèg ki ta ka fè travay sa a. Komisè Muscadin pa lòm pafè. Sa pa vle di ke ou pa fè erè, sa pa vle di ke tout kalkil, tout bagay bon. Sepandan, nou reyalize ke komisè Muscadin ap fè yon travay eksepsyonèl nan kwape bandi nan rejyon kote li ye a. Misye pa bay bandi yo chans. E lè nou gade deklarasyon ke bandi yo fè, lagè ke yo deklare pèp ayisyen an, nou wè ke se komisè Muscadin ki gen rezon. Nan travay komisè Muscadin, sa ka rive ke gon erè ki pase. Sa ka rive gon inosan ki ka peye pou koupab. Nou pa pral asele e komisè la pou ti erè ki ka pase, paske nan lagè sa rive toutan. Sèl bagay, n ap toujou veye sou senserite e bon konsyans e jijman komisè la. Pou sela, komisè Muscadin, nou ta renmen ke ou erije tèt ou kòm lidè sekirite nasyonal Dayiti a. Se yon manda ke ou jwenn de pèp ayisyen an pou ke sekirite peyi Dayiti pa depan de yon kò gwoup. Sekirite Dayiti li pa depan de politisyen. Li pa depan de kèlkeswa e sa nou te ka rele de gwoup denterè. Men se yon sekirite ki sponsorize pa pèp la, pou pèp la. Kijan w ap fè sa, Mesye Muscadin? W ap fè yon konferans de près kote w ap eksplike ke, an vèti de tout sa ke peyi a ap travèse, an vèti de rezilta ke ou menm ou bay nan depatman Nip lan, kote ou fè zòn sa devni yon simetyè pou tout bandi, ebyen ou bezwen replike menm fòma sa a nan tout teritwa peyi a, kote ke w ap mache pou pran bandi, mare bandi, minote bandi, voye bandi nan peyi chan chapo. Donk, ou ofisyèlman prezante tèt ou antanke tèl. E ou pral fè yon apèl a jenès la. Ou bezwen, komisè Muscadin, 10 000 Ayisyen, 10 000 jenn gason, jenn fanm ki pral volontye tèt yo pou sekirite nasyonal Dayiti, pou fòs sa a. Se moun k ap mare pakèt yo, fè malèt yo, di fanmi yo orevwa, si nou pa wè isi n a wè anwo, m pral batay pou peyi m. Y ap vin jwenn ou nan depatman Nip lan, n ap, si se a la bèl etwal n ap dòmi, n ap dòmi, si se tant n ap fè pou n dòmi, n ap fè l, men ou bezwen yon kontenjan jenn gason, jenn fanm, jiska 10 000. Ofiramezi ke y ap vini, rekritman ap fèt nòmalman. M konnen w pa bezwen anpil pou w fè travay ke w bezwen fè a. Men 10 000 lan s on nonb enpozan ki pou fè tout ènmi Ayiti tranble. Pwoblèm ke nou gen an Ayiti se paske nou pa janm vrèman òganize. Chak moun ap fè ti gwoup, gwo pil ti pil pa yo. Nou bezwen fòs striktire. Fòs ofisyez yo, nou pa gen kontwòl yo. Yo kowonpi. Yo enfiltre. Y ap toujou egziste. Sepandan, Sekirite Nasyonal Dayiti an, fòs sa a, se yon fòs k ap pral emèje tanporèman, paske pandan n ap pale la a, nou pa nan yon eta de dwa. Ok? Peyi a pa gen prezidan, peyi a pa genyen yon chanm k ap dirije l, pa gen chanm dè depite, pa gen senatè, pa gen, peyi a toutouni. Pa konsekan, tout sistèm jidisyè yo an feblès. Nou bezwen rekonstwi nou antanke peyi. E pou nou fè sa, nou pa ka kite travay sa a nan men Etazini, nan men Kanada, nan men Lafrans, nan men Core Group, nan men politisyen kowonpi. Se nou menm pèp la pou ki pran destine nou an men. Nou pa ka pran l nan pale anpil. Nou bezwen striktire, nou bezwen yon vizaj, nou bezwen yon lidè pou nou kanpe dè do l, pou ki gen de modòd, pou ki gen de estrikti an plas pou ke sa fèt. So, komisè Muscadin, ou deja angaje nan batay, ou deja mete men w nan san, ou twò fon nan batay la pou ta retounen dèyè. Nou bezwen yon Ayisyen yo pa ka achte. Nou bezwen Ayisyen ki pa pral vann nanm li, ki pa pral vann peyi pou lajan. Kòm nou wè ke ou bay rezilta nan zòn ou an, nou idantifye w kòm yon moun konsa ki ka fè yon apèl ofisyèl. Mwen ba w garanti, yn fwa ke ou fè apèl a jenès la pou vin retwouve w nan Nip, pou mete yon gwoupman de pi piti 10 000 òm, 10 000 òm e fanm ki pral antrene, ki pral pran estrikti fòmasyon nòmalman, epi pou nou mache pran bandi. Paske se pa yon travay ke nou bezwen fè pou yon semèn, 2 semèn. Se yon estrikti, se yon fòs ki pral kanpe la pou 5 an k ap vini la yo. Kote ke kesyon ki rele bandi an, kit se bandi a palto, kit se bandi a sapat, menm nan rèv, Ayisyen p ap reve bagay sa a. Paske Fòs Sekirite Nasyonal Dayiti an, li pral make sure ke l fèt konsa. Se moun yo pa manje, yo pa bwè, san ke yo pa panse de sekirite nasyonal Ayiti. Se sa k travay yo. Se pou sa yo egziste, se pou sa y ap viv ou mouri. Se moun ki p ap pè rache, koupe, touye, elimine e mouri pou kòz sa a. Si gen 12 milyon Ayisyen, nou pa ta ka jwenn 10 000 ki vle volontèman pou yo di m ap vin batay pou peyi m. Ebyen nou tout mèt fou on twou nan tere tèt nou. Men m ba w garanti komisè, yn fwa ke nou gon fòs ki ofisyalize, nou gen rekritman k ap fèt, ebyen dans lan pral pran yon lòt faz. Otomatikman ke pèp ayisyen nou kòmanse òganize nou. Ok, lè nou di òganize, Òganize katye pa katye, fòme komite katye. Nan komite katye yo, idantifye de jèn ki kapab, de jèn ki valab. Se jèn sa yo, nou pral voye yo nan delege pi devan. Lè peyi a pral fè eleksyon pou nou chwazi de lidè, se jèn sa yo nou pral idantifye pou ranplase rat do kale yo. Nou pral bezwen moun ki gen konpetans, ki gen kapasite. Nou pral bezwen de patriyòt, de moun ki vrèman vle wè Ayiti, ebyen, sa l sipoze ye a, yon flanbo pou tout mond lan. Donk, apèl la klè komisè. Nou bezwen ke ou erije w antanke lidè rezistans pèp la. Lidè pou sekirite nasyonal Dayiti. Ou pa pran lòd nan men pèsòn ki nan men pèp ayisyen an. Se yon misyon tanporè ann atandan ke nou retabli lòd nan peyi sa. Ok? Men kisa k pral pase. Ipso facto ke ou pran pozisyon sa, tout lòt fòs pral kòmanse montre pa A plis B o kare ke ou pa gen rezon dèt ou. Lè Castro t ap pran pouvwa a Kiba, li pa t mande pèmisyon. Li òganize gwoup li e yo lanse yon aso, yo pran pouvwa. E nou wè sa k pase Kiba. Nou bezwen yon Castro ayisyen pou ki emèje la. Komisè Muscadin, jwèt la nan pye w. Nou bezwen tande w ofisyèlman pou ki fè apèl a fòs sa ki se Sekirite Nasyonal Dayiti. Sekirite Nasyonal Dayiti. Fòs sa ki pral konpoze de 10 000, pa pi piti, pa pi plis, 10 000 sèlman nou bezwen. 10 000 Ayisyen ke ou pral regwoupe nan tout 10 depatman an pou sekirize peyi a. Osi senp ke sa. 10 000 fanm ak gason ki pral volontye tèt yo, ki pral mare pakèt yo, ki pral vin jwenn ou, ki pral di mete non m nan lis lan. E 10 000 Ayisyen sa yo, yo pral sou payroll pèp ayisyen an. Yo pral sou payroll dyaspora a. Osi senp ke sa. Y ap touche nòmalman chak mwa. Men yo pral bay fòs yo, enèji yo, vi yo pou peyi Dayiti. Si bandi ka òganize yo pou yo simaye latèrè, pèp la ka òganize l avèk pitit li pou bay sekirite. Ladefans se yon dwa sakre. Ladefans se yon dwa sakre mezanmi. An nou mete pale anpil de kote. Jounalis, jounalis an liy yo, m ap mande nou tanpri souple, analize pwopozisyon sa a, ba l jarèt. Busta John, Fouco, nou konnen nou tout ki sou an liy yo, pawòl sa a enpòtan. Nou pa gen moun nou ka fè konfyans la a. Nou fini, an nou fini avèk tolalito a. An nou mete pwòp fòs pa nou ki konpoze de pitit pèp la. Li p ap pran tan. Nan mwen don semèn nou rasanble 10 000 volontè. Epi nou mache pran vagabon. Pèp la ap toujou kontinye operasyon Bwa Kale l, men lè pèp la rantre lakay li, nou bezwen fòs sekirite nasyonal la ki nan lari maten midi swa pou asire sekirite pèp la nan 4 pwen kadino. Osi senp ke sa. Donk, komisè Muscadin, m ap tann konferans de près ou, m ap tann repons ou dans les plus brefs délais. Mèsi.